M pale w. Sa gen la? Kot Tony rete la? M pa konnen kot misye rete non. Kòman fè w pa konnen kot misye rete la? M pa konnen kot misye rete. E pa nan kay sa misye rete? Non, m pa konnen kot misye rete. Ou pa konn kot misye rete? Non, m pa konnen. Kòman fè w pa konn kot. M pa konnen kot misye rete. Misye rete la. M pa konnen. Depi m di w m pa konnen kot misye rete, m pa konnen menn. Ou wè sa la? Ou wè sa? Di m kot misye rete. E kiyès Tony? Tony, gwo cheve, patnè gwo cheve a. Patnè gwo cheve a? Ou pa konn kot misye rete? Eh, misye gen kèk tan misye pa ret la ankò non menn. Ah, l chanje kay? Misye chanje kay, misye pa ret la ankò. Ban m nimewo kay kote l rete a. Misye rete anba bò legliz katolik la, 68. Ann al moutre m li. Non. 68 misye rete menn. Depi m ba w adrès la w ap ka rive. M te ka tire w, papa. Deplase. Vakabon. Gade, gade eta misye menn. Misye di m li pa konn Tony. Bon, pa gen pwoblèm. Misye nan 58. M pral jwenn a misye. Alo? Salut, se kiyès? Ok, baz mwen, cool. Kòman w ye la? Cheri, nou anfòm wi. Wi. Kòman w ye menm? Anfòm wi. Ou byen? Wi, m byen. Sa k pase, ou pa t benyen? Non, m apèn sot benyen la, m t ap ranje kò m nan douch la, lè epi konsa m ap antre m al met rad, m tande pòt la sone. Antre non, vini. Ah, ou gentan benyen la? Wi, m apèn sot benyen la wi, m sot nan douch la la, m t ap ranje figi mwen, kounya m pral met rad nan chanm nan. Se bon, ou byen bèl wi. M kontan wè w. Epi pwochènman lè w ap benyen ankò, e pa lakay non. Nan pisin. Ou pa toujou ap bay blag, ou mèt chita kòm m ta pral pran ti kafe na tout. Bon, m al met rad la pou w non. Non, vwazen. M atache soutyen an pou ou. Non, vwazen, mèsi. Non, ou mèt chita tann mwen, vwazen. Dakò. Wi, m ap vini. Dakò, cheri. Sa k fè l pa ka kite m al met rad avè l? On chans m pa t genyen, si m te jwenn fi sa pa t ko benyen jodi a, mesye. M t ap tou benyen avè l. Nou t ap benyen anwo, anba. Cheri, w abiye ta wi. M prèske fini wi, pa m ap fini. Kafe san benyen. Gabriel? Gabriel! Yo men. Gen la menm? M ap travay wi frè. Ou konnen lè travay mwen rive men. Ou gentan ap travay menn? Ki lè li la? M ale menn, li gentan fè 7 è menn. Ou konnen depi l fè 8 è edmi fò m kòmanse travay. Monchè, m swete w bon travay menn. Men pa bliye menn, tou, ou konprann, tou pale a patwon an mwen menn. Wi m ap fè sa wi menn. So ou gen manje la, w ale. Non monchè, m ap enjoy mwen kanmenm. Yo, m gon bagay m di w wi menn. Ou konn m son nèg ki renmen ti mizik menn, m pa konnen si sa ap deranje w avèk moun yo volon an menn. Jis si m te ka achte yon ti radyo. Ah, ok, lòt semèn m ap fè sa pou ou menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lòt semèn m ap fè sa pou ou pou w ka distrait w lakay la. Dakò, dakò. Men ok, m ale frè. Yeah. Yeah. Mesye, nou vini nan mesye. Shit, man. Si te ka kraze je nou menn, nan limyè sa menn, mesye. Bagay move jan, nèg. Nèg la ap limen yon limyè nan figi w, se. Kèt mesye. Mesye gade kote m manke mouri la mesye. Se e pa zòn sa fin gate mesye, zòn sa fin gate wi. Mesye, jan zòn sa te bon zòn mesye. Vakabon manke tiye m la wi mesye. Mesye, ay, e konsa m ta pral pèdi lavi m la mesye. Kèt. M konnen sa k ap fèt la. M konnen. M sonje avanyè, m te wè de nèg misye te la k t ap planifye. An, se de Tony yo t ap pale a, de Tony. Lajan? Ah men n ap pale monchè. Kouman w ka fè sa pou mwen? 80 mil. Ann fè l pi ba. M ap ba w lòt sèvis toujou. Depi w gen sekrè sèlman. Sou djòb mwen w ap fè pri a? Bon, Kilè w bon misye? Depi w bezwen l koulye a, jis met lajan an atè epi. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen, sèlman m pa gen tout kòb ou di a non. Ou tande sa m di w? M ap ba w 50 mil dola, pran misye pou mwen. Ou pran misye kounye a, rele m ba w rès kòb ou. Ou pran l demen, rele m ba w rès kòb ou. Ou sa va menn? Ya, jiska mentnan w ap byen pale. Ebyen pa gen pwoblèm. E. Yo, nan baz mwen, sekirize deja, e mwen ap veye moute desann. M konnen monchè. Babilòn e mwen ki jere sa, e pa Babilòn ki jere m non men. Sa a 50 mil dola, men rele m yon fwa m ba w rès kòb ou. A kondisyon, m pral ranpli komisyon an pou ou. M fin ranpli l, m ap rele w m jere sa, tout bagay oke. Ya. Otomatikman ou va fin finalize tout bagay, w ap pase nan plas Tony. Monchè, e fò m chache jwenn Tony. Paske Tony pa move nèg, fò m chache jwenn li. Paske fò m ta sove vi misye. Paske misye pa zanmi m men misye se yon bon nèg, fò m chache jwenn li pou m ka sove vi misye. Oh. Ou va eskize m pou ti tan m pran. Se rad sa w t ap met sou ou a? Chalè, l kòmanse fè cho. Tèt chaje. Ti rad sa, lè m gade w avè l sou ou, se kòmsi syèl la tè a vle kontre. Kote sa vwazen? Chalè k fè m met ti rad la sou mwen wi, w ap sèvi, w ap pran l kafe a san pen oubyen avèk pen? Tou lè de bon pou mwen wi, men bon mwen san pen jodi a. W ap pran san pen? Pa gen pwoblèm non. Tande non, ou se yon zanj oubyen yon moun k ap viv vrèman? Ou konnen m oblije menm lè m konnen On dirait que vrèman sa m ap wè la a, bon. M oblije rele sou sa menm lè m konnen pwoblèm strès yo la men sa w vle m fè? C'est bon, c'est bon. Epi chak fwa w ap rele sou kò w, panse avè m. An pasan vwa, kòman w regle afè telefòn nan mwen, kòman sa ye? Pou afè telefòn nan. Sa w gen la vwa? Telefòn nan m ap pale w la. Mak telefòn ke m vle ba ou a, misye pa genyen l pou kounya. Paske m vle ba ou yon telefòn lè l nan men w pou tout moun gade w pou plis ke sa w panse w ye. An pasan vwazen pale m bezwen pale m bezwen kominikasyon m paka fè anyen ou wè ou konn pwoblèm mwen deja m fèmen la m paka kominike anyen m gon strès kap touyem si m te gen telefòn nan omwen m tap kominike l tap mye pou mwen ou konprann se pa mak la kounya ki enpòtan ou konprann si w te ka fèm jwenn telefòn nan l tap vrèman enpòtan. Pa enkyete w. Se sa w di. Men mwen menm sa m panse pou ou se plis ke Mwen menm vle ou gen yon mak telefòn nan menw epi gade moun k anfas ou a, pa nenpòt moun. Antretan ou wè tas sa yo, gen de fwa yo kenbe yo fè cho. Fò jere sa pou mwen wi. Defwa yo fè trè cho. Apre sa kòman w ye menm, kòman w wè lavi? E gras a Dye m anfòm. Gras a Dye m anfòm. E se se ke m wè ou menm tou, e pa rapò avèk prezans mwen ki pa ekate ou menm pou kèlke jou, vrèman vre ou anfòm menm pase m. Sa fè, ou konnen m fèmen nan kay la la. Fèmen nan kay. Gon jou w ap fèmen nan kay la, nou de k ap ansanm. Ou panse a sa? Non, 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 ou panse a sa? Tèt mwen pa bagay sa yo la kounye a vre. Ah, fè espò. Yon jou n ap ansanm. Antouka, mèsi pou kafe a, li vrèman bon, hein. Pa gen pwoblèm, non. Bon m di w non, m pa t tèlman twò rete paske. Ou gentan prale? Oh, lè a depase. M ap oblije ale, bon m di w non. Ou bèl anpil. Mèsi. Zanmi. Byen ke m konnen pou m ankouraje w ap fè. Non, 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 laverite. Si te posib. Ban m mete w, ban m mete w. Si te posib, jodi a m pa t ap prale menm, m t ap tou rete. Ok. Antretan fò m di w tou, pwochèn fwa lè w ap benyen ankò, E pa lakay ou benyen pou kont ou non. Si nou pa ka nan douch la avè w, n ap fè l nan pisin nan lòt bò a.